Bèl bagay. Sa w ap achte? Bèl bagay. Telefòn w ap achte. Mwen telefòn m ap achte avè l la. Manman m ap tou ban mwen telefòn. Pi fò kòb pou l ban mwen. Oh, oh. M ap achte yon telefòn m ap achte avè l. Ti kras telefòn pou w gen telefòn. Oh, manman, pou m plis kòb pase. Plis kòb la bon. Ba mikwo. Non, m pa non, m plis renmen pase manman. Oh, plis renmen. Poukisa plis renmen? Lè m pi piti. Ou pi piti? Lè m plis kòb. Ti kras. M pa bezwen. Yon telefòn m ap achte. Telefòn, ki bò w pral gen telefòn ou an? Anndan la. E pa ti kras anndan la. E pa anndan la m ap gen telefòn. Ki valè kòb manman w ba w konsa? Pa pyès. Ou chak fwa m al gade, ou pa al gade tou. Al gade. Ou al gade. Ba. Ou al gade tou. Chak fwa m al gade. Mèsi, mèsi, mèsi. Wi. A bon, mwen chita w ap salye m. Sa nou regle a, nou manje? Ahan. Ki manje nou kwit jodi a? Diri. Diri ak kisa? Avèk legim. Sa nou regle menm, nou pa fè dezòd non. Non. Serye? Wi. Kisa nou regle? Ou menm, cheve w toujou swa, toujou bagay. Sèlman l ap joure m sèlman. Nan kisa nou ye menm? M tande manmi ap voye kòb pou li pou l achte telefòn. Non, m t ap pale a manmi. Ou wè m bliye depi maten, m pa di m bliye telefòn mwen la, m soti lopital avè l. Tout talè a m t ap pale a manmi m, pandan m pa t ko soti a, lè sa ou te nan douch la, m t ap pale a manmi m, manmi m di m non jou a la, l ap ban kòb mwen, m te ka achte yon telefòn pou nou, men nou toule t ap sèvi. Non, nou toule t ap sèvi ladan l. Ah, ok. Nou toule t ap sèvi. Men sa sèlman pita nou fè dezòd non, se nou p ap gen WhatsApp, nou p ap gen Facebook, se sèlman e jwèt n ap jwe sèlman. What? Pa dakò. Kòman ou pa pale a manmi mwen. Non, lè w bezwen pale a manmi w, m ap fè w pale a manmi w. Kòm telefòn pa konn fè Facebook, ni Facebook m p ap gen. Pale, mwen k ap pale. Ni Facebook pa konn fè. Non, w ap gen Facebook, w ap gen menm TikTok w ap gen, pa vle di. Wè, paske pou le moman kounya sou TikTok la, mwen anpe nèg, m te ap pale de 400 mawozo, m pa ta vle pou nou wè figi nèg sa yo menm ditou. Sa w wè nan sa frè? Ah, frè. E sa, e se frè pa m, frè pa m tout tan, frè pa m tout tan. Mwen pa gon frè mwen, ou pa ka di m mwen tou. M ka pa di w sa, di Ou pa di konsa pou kite Facebook avè WhatsApp la. Epi gran pa ka di anyen nan sa. Se mwen k konnen nan kay, se mwen k konnen. M pa dakò mwen, telefòn pa konn fè. M pral wè achte yon bagay mwen paske m santi chalè, m swaf, tande. Pa di non, nou menm timoun 2000 sa yo, lè moun voye nou kote voye nou. Oh, m pa timoun 2000 la. Se vre. Pa timoun 2000 yo, timoun ki sa? Man, timoun ki. E li timoun 2000. E ou menm? Ey, mwen pale, achte yon ji mwen, souple. Yon ji sèlman? Non, tout wa ou Frè a, depi maten, men ventilatè nou pa, e sa fè m jwenn chalè konsa, limen ventilatè a mwen. Ah, e sa fè m santi chalè konsa. Kyèt, mesye, m kanpe la, mesye, m pa ka jwenn menm yon grenn zanmi pou poste ansanm avè m, mesye. Langyèt, menm yon ti chòdi pa ka pase nan blòk mwen la. A, blòk sa a, kontwòl blòk la menm non, mesye. Sa k ap pase nan zòn sa menm, menm yon ti ledi pa ka pase la. Langyèt, menm telefòn m ap fè vakan m tèlman. A. Bonswa. Bonswa. Bèl demwazèl. Silvouplè, ou ka ban m 2 minit? Nou prese, wi. Eskize, ti pitit, avè m ap pale. Men nou prese, ou vwè nou. Men ban m 2 minit, ou mèt ban m 2 minit, eskize. M ap tann ou sèlman, ou konn ki moun m ye sèlman. Ou menm m pa pè anyen. Ou pa bezwen mwen ale, ou pa bezwen mwen ale. Ti katye ou rete? Wi. Ah, m p ap ba w manti, m wè w mache ak yon ti pitit la, l sanble radi, m pa ta swete w konsa non. Jan w ap gade. Èske w konsa osi? Malgre w konsa, m ap pran w konsa la. M pa ta swete w konsa non. Wi. Men konsa w ye menm? Wi. Pa gen pwoblèm, m ap chanje. Pa gen anyen ki pa chanje, se konsa. Jetson menm. Pou dat m voye Yusmita achte yon bagay mwen, m poko janm wè l vini epi sou mwen. Men a ki vrè non men kote manzè ale menm? E ou konn sa w ap fè mwen rele mwen kounya? Ou pa gad kote ou wè mwen. Pa gen pwoblèm. Depi w wè l, ou wè sa m di w la? Pa gen pwoblèm. Sa m di w la, si w wè. Non, non, pa gen pwoblèm. Non, di m sa m di w la. M pa enkyete w. E mwen ki Non, ou toujou ap ba yon ti souri, ba se wè patnè, li gon patnè konbyen yon ti chemiz li, misye se tèlman soumoun. Ti patnè chemiz la? Mwen te pale de li menm. Li rele Atis Sony. Atis Sony, yo pale m de misye anpil nan katye a. Non, m di w gade atis Sony, men. Wè, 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 men ti madanm mwen, madanm mwen, bro. M pap kite moun wè non. Wè, madanm mwen. Wè ti fanm sa? E avè l m bwè dwa sa. Nan lòt semèn nan w ap wè l la nan kay la. E li m pa met sere. Ni Jenika, ni Juzmika. E li m pa met veye yo la. Paske m pa wè n ap fè lari, paske e kounye w fèk vin nan zòn nan, w pa konn non. E, a kèk kote w wè mwen, tande men. Paske pa pou dat m wè l la, mwen. Santi m fatige. Sa vle di ou sou katye a nou pa ka zanmi. Mezanmi, non. 2 minit ou mande w fè tout tan sa, ou fè 4 minit. Men demwazèl, bon m yon ti eskiz, ou konn m mande w eskiz deja. Ti gason sa menm ki kanpe nan wout la. Depi m pa wè l nan ale pa janm bay ti gason sa, ti gason sa kanpe la. Sa e mennaj ou demwazèl? Gran frè, gran frè li ye. Se pa konsa pou pale non. Jan depi tann gran frè m nan voye li kanpe la toujou nan kouri. Ou pa pouse l ou kite l la pa pouse l. Ba ti jèn ou ye pa konprann non, men ou menm ou menm sa ou gen dwa ka pa pale non frè. Pa konprann. Yo, m pale w menm, sa w ap fè konsa menm? Lè w deplase konsa, sa w pral fè? Mwen menm? Vle di lè w deplase konsa, sa w pral fè? Mwen menm? E ti sè w li ye, e pa ou k ap pran l. Mwen m pa pran l. M pral dèyè gran frè m, gran frè m nan k ap pran l avè m, mwen m pa ka pran l. Pa fè sa, pa fè yo ba l kou menm. Nou ka jere sa menm, nou ka jere sa, wè sa m di w nan? Ou wè ou menm ou p ap grandi rive pi wo, ou mèt pa grandi, m ap fè pipi krache. Non, non, baz, non, yo son, m al gad. Ba yo. Non, non, pa gen pwoblèm. Kounya la, w jere l pou l ka vin pale avè m. Konnen w pa konn gran frè m. Pou l pa di gran frè w la sa. Li pral di sa. E de menm moun yo ye, li pral di sa wi. De menm moun? M pa ka kanpe m ale. Èske w kwè l ap fè sa? Non. Non, ou ka fè ti kanpe pale avè m toujou. Ti sexy sa pa la misye menn. M pral kraze sa menn, m pral kraze sa baz. Pase m son nèg m pa janm nan jwèt a vakabon. M pral kraze sa. Oh, sa gen la patnè pa m? Sa gen menm? Oh, sa pa, sa gen menm? A tout bagay sou yo menm. Oh, men sa mennaj ou? Nou konnen timoun ap kontinye sou katye a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Eskize, bon mwen m di l yon senp pawòl. 2 minit. Èske ou rekonèt li? M pa rekonèt li, men manzè di m yon pawòl m bezwen mande l si se vre. Li di yon pawòl sou ou oubyen kèl? Li di m yon senp pawòl pou m di l. Yon moun ki voye w di l yon pawòl? Wi, yon senp pawòl. M aksepte sa. 2 minit, pa vre? Wi. Enben dakò. Eskize wi. Eskize, fò ti eskize. Non, pa gen pwoblèm non frè. Wi. Di, mennaj misye wi. Non, mwen pa mennaj li non. Yo te voye m achte yon bagay epi te jis kanpe m pa t di l. Ah, ok. Bon, m kwè misye gen madanm. Oh, li gen madanm?